Mwen mennen Fednaelle nan paradi foulay se Mister Xavier video abòne kounya pandan nap gade a fè sa kounya abòne kounya Fednaelle di mennenl nan paradi foulay bon Fednaelle di fòl fè mekòp nou konnenl renmen fè mekòp li fòl fè ti mekòp li li byen bèl byen chay m pral mennenl nan paradi foulay pi fè ti shopping mennenl manje. Pase si l vin vizite nou, nou pa ka kite l konsa. Nou konnen gen bèl fòm, li anfòm, menm lè gen filtè, men li byen bèl. La li t ap gade tout mont, chèn, bagay ki genyen. M di, pa ban m bil non manman, m konnen w dyaspora ye, mwen m pa dyaspora, pa ban m bil. Pandan nou anlè a, nan bato a, epi nou tou ap gade e lanmè a ki mezi l ye. Yo rele la paradi foulay. Men ni, ou wè ki bèl bagay anndan an, li pa wè sa pou li chwazi. Depi w di men non, m ap men non. Paske se aktris ou ye, mwen se reyalizatè, kote w di m ap men non. Ou wè ki bèl chapo, bèl salon, bèl chèn. Nan paradi foulay, gen anpil. La l gentan chanje rad li lontan, la chonn anndan, fò l ap mache, pou l ap fè m filme, pou konnen si bon. Kèt! Men se anpil bagay chinwa la tou mele anndan, nou konnen. Nan paradi foulay gen chinwa, gen bò se bagay ameriken, gen bò se bagay chinwa. Epi, n ap pull up, l ap manyen depi se bagay ki gen, o Xavier filme m byen, pran m klè, m di pa gen pwoblèm cheri doudou, pa ban m presyon, m ap filme w, l ap mache, men m pridan pou m pa pran vizaj moun, paske genyen blan anndan an ki vin achte tou. Konnen touris yo depi yo vini nan paradi foulay, se la yo vin pran kèk ti bagay yo. Fedna menm se souke ti dèyè se wi wan wi wan wi wan mezanmi. Men vye vòlè sa menm m pa konn kote li soti l al pase devan kamera, m kouri vire kamera sou aktris pa m nan Fedou. Abòne non timoun, abòne, abòne kounye ak chanèl la. Nou pral toujou jwenn vlog yo. La l ap gade. Li gentan achte yon ekip bagay la. Gen nan yo m pa moutre kote l ap peye pou m pa pran vizaj moun. Vye vòlò blan sa m pa konn kote li soti. Li vin parèt la nan bagay la. Malgre m ap fè yon jan pou m pa pran l nan paradi foulay li fè yon jan. La li sot gade ti bagay lanpyon. Ou konnen. M di isit pa gen ti mistik non, e gwo bagay ki gen. Touris sa yo vin Labadi, ou konnen depi yo Labadi fò yo vin nan paradi foulay pou yo vin achte ti bagay yo. E tan ap tonbe sou nou la, men nou konnen kamera nou bon. Mwen m pa t vle pran vizaj li, se li ki vin parèt. M pa ka fè anyen. Se eklere, eklere. E madichon li genyen, se madichon. M di Fedou men bèl kepi anba, ann avanse anba al gade bèl bagay, gen bèl sandal. Epi m di fè ti foto sa pou li. La al chita, nou manje yon bagay, nou fin manje. Bon, m pa t vle filme sa m t ap manje a. Pou yo pa di pou la premyè fwa n ap manje bon bagay. Kounye a nou antre la avè l pou nou pran kèk ti bagay, ti distraksyon. Ou konnen. Men plis mache pou vlog. Gen kote nou pa achte men nou gade pou lè nou bezwen n ap tounen paske nou konnen paradi foulay pa la twò lontan. Chinwa yo gentan ap fè yon ekip bagay. E paradi foulay reouvri anndan ankò. Nou konnen santral la se nan lòt peyi, se blan yo wè chinwa yo m pa ka pran yo, Jezi. Ouh la la, m pa t vle yo parèt. Men m pa konn kijan yo fè, men e pa mwen menm. Se kamera, li di m si sa ap bon pou mwen, l ap achte l pou mwen, m di pa gen pwoblèm. M di sèl sa w ka ban m, wololo, li di dènye fwa m t achte pou ou depi lòt bò avan m vini, ou te di w pa renmen l. Kounye a nou pral moute anlè, guys. Nou moute, paske anlè a gen lòt bagay. Gade ti vizaj li non, li joure, li chanje rad, li di sa m wè, m di ya, you are beautiful. Yeah, di joure pou m wè tounen. M di sa bon, sa bon, bon bagay nèt. Li renmen ton sou ton sa. M di ya, ou bon, poze, ou pa bezwen fè anyen ankò. L ap pale, paske m pral kite vwa yo. Eyy! M p ap kite vwa yo paske gon motè k ap fè bri andedan bagay sa. Li vire ti shake, shake dada shake. Li di bada shake la. Li gentan chanje twazyèm rad la. Li di m kòman m wè l, m di vrèman bon, m pral fè kèk photoshoot pou li. Se toujou Mister Xavier, abòne, abòne ak chanèl la rapid. Men bèl Fedou nou an, li se pi bèl aktris ki genyen nan mond lan, nan sinema ayisyen. La, nou anlè a, n ap fè ti mache, n ap fè ti defile pou n wè rad sa, kòman l fè l. E pa de rad li pa achte anndan an, guys. Timoun, genlè li te fon kòb nan bòlèt. M pa konnen kote l jwenn kòb sa yo. L ap achte tout rad sa yo. Èske se mari l ki bay yo? Nou pa konnen. Èske se mwen tou? Nou pa konnen. Men m fè l vin isit pou l te vin fè yon ti vizit. Epi, e konsa, nou nan paradi, paradi foulay. La, tout ekip salon sa yo se pou vann. Fè ti mache eklere sa yo menm, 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 m pa vle pran yo, yo cho devan bann nan. Men ni la, nou nan paradi foulay. Anndan vrèman bèl. Anpil touris vini. Konnen touris renmen bèl bagay. Li di sa m wè, m di w nòmal. M renmen lè l kwaze pye epi l ap rale ti cheve yo. M di fè foulay la, ann ale, ann ale, ann ale. M di yeah. Anndan gen yon ekip bèl limyè ki vrèman nòmal. M renmen lè y ap fè wi, wan, wi, wan. Ou wè tout eskalye genyen, ou ka chita anba, ou ka chita anlè, ou ka chita anba, ou chita anlè. Se konsa sa ye. Epa nou pa abòne. Nou pa renmen atis la vre, mezanmi. Abòne nan Paradi Foulay. Abòne, li gen bèl ti bouch li. M di sa w ap file lang ou tankou koulèv lan dòmi konsa. 24 sou 24. M di, e, ranje rad ou. Vin ban m jòf la. Epi li ranje rapid. Li se yon moun depi w pale avè l, li tande w. L ap mache anndan la. Se konsa. E la e ti zòn m pi renmen anndan an, Meli. M pi renmen la anndan ti zòn sa. Wè, m pa pran vizaj moun, li gen yon rezon ki fè m renmen l. Tout kote friz, men la li, ooh, timoun. La bèl anpil, la bèl amò. Li bèl amò. M renmen l, m renmen l. Wè sa nou wè kanpe a nan mitan an? Sa e zòn m, zòn m pi renmen. Koup di mond lan, se la m te chita m gade koup di mond lan. Li gon mafya nou pa vle fè parèt twòp nan kamera. Wè kijan l ap souke dèyè. Fè m fè kòve. Pa menm peye m menm. Fè m mache pou granmesi. Ou wè istwa Fednaelle, mezanmi. Men ni chanm sa yo se chanm bò ki gen otèl anndan an, si w vle tou ou ka peye, ou ka dòmi. Ah, Paradi Foulay sa, se bèl bagay.